Bonjou, bonswa a tout abòne mwen yo. Donk, se yon plezi pou mwen pou m fin pote videyo sa pou nou jodi an. Kote n ap kapab fè yon kat envitasyon. Dakò? Donk, m ap di nou pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an lè nou abòne pou nou kapab jwenn videyo yo chak lè ke nou televèse yo sou YouTube. Donk, abòne, like, pataje. Envite fanmi, zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka ankouraje nou fè travay la. Donk pou sa nou pral nan meni Start, n ap ouvri Microsoft Office Word. Lè nou fin ouvri Microsoft Office Word, nou pral nan mise en page, nou pral nan margin, page, epi n al nan page personnalisée. La, nou mete l a 0.2. Dakò, nou mete sa a 0.2, sa ankò a 0.2, la ankò a 0.2, la ankò a 0.2, epi nou di ok. Yon fwa ke nou fin fè ok, n al nan insertion, forme, epi nou pran rectangle. Nou drage yon rektang, dakò? Lè nou fin drage yon rektang, n ale nan format, nou mete wotè lan a 2, epi lajè lan a 2, a 3.5. 3.5, dakò? Epi n al nan remplissage de forme, aucun remplissage, contour de forme, nou mete l an koulè nwa. Ok. Lè nou fin fè sa konsa, n ale nou nan insertion, nou pran forme, epi nou pran rektang lan ankò. Epi nou drage rektang lan la, dakò? Epi nou di contour de forme sans contour, epi nou di éditer les points, modifier les points, dakò? Epi nou vin la, lè li ban ti imaj sa, nou drage l, nou vin mete l la. Epi n ale nan modifier les points, ok, modifier les points, epi nou vin la, ok, nou pran pati sa, nou mete l la, sa ankò, mete l la, dakò. Epi nou pran fòm lan, nou vin avè l la, ok, nou vin ak fòm nou an la. Yon fwa ke nou rive avèk fòm nou an la, ok, epi nou seleksyone li, nou jwe avèk flèch yo jiskaske nou rive nan nivo ke nou vle rive an, nou sòti, nou klike ok. Epi la, nou vini ankò, nou fè kontwòl D sou li, oubyen fè kopye kole. Epi n ale nan remplissage, nou duplike li, nou ba l koulè nwa. Epi n ale la, nou vin nan rekile, nou di mettre en arrière-plan. Epi, lè nou fin mete l an arrière-plan, ok, nou jwe avèk flèch yo ankò. Ok, nou jwe avèk flèch yo. Nou jwe avèk flèch yo ankò. Nou ap seleksyone sa. Dakò, nou seleksyone li. Seleksyone dezyèm fòm lan, epi nou drage dezyèm fòm lan. Dakò, nou drage li, epi l ap vin ban nou sa. Ok, yon fwa ke li vin ban nou sa konsa, epi nou pran premye an, nou jwe avè l. Toujou, nou toujou jwe avè li, nou mete l nan pati ke li sipoze a, ok. Yon fwa ke nou fin fè l konsa, dakò, epi n ap seleksyone dezyèm lan. Ok, nou vini, nou seleksyone yo, nou seleksyone les deux. Ok, pandan ke nou seleksyone tou les deux. Ok. Epi nou seleksyone sa yo, epi nou di grouper. Nou gwoupe yo. Ok, yon fwa ke nou fin gwoupe yo, epi nou wè si nou deplase, yo tout deplase ansanm. Dakò? Ok, kounye a, kisa nou rete pou nou fè kounye a la? Kounye a, nou pral chèche kèlke lòt ti fòm pou nou mete. N al nan insertion, n al nan shapes, epi nou vin la, nou pran sa. Fòm lib. Lè ke nou fin pran fòm lib, nou vin nou trase sa. Epi nou trase sa, dakò? Eskize mwen. Ok. Eskize mwen. Nou di nou insertion, nou pran fòm, nou pran fòm lib. Ok. Nou trase fòm lib la, ok. Epi nou vini, nou desann nan la. Ok, epi nou vini la, nou trase, epi nou met fòm lib la la. Nou di contour de forme, sans contour, epi nou di remplissage de forme noir. Ok, epi nou alourti longè tou piti. Epi nou vin la, epi nou pran li. Ok, n ap fè l yon ti alonje toujou, epi nou di éditer les points, modifier les points. Ok, epi n ap modifye pwen yo. Dakò? Modifye pwen yo, nou klike la, modifier les points. Ok. La, nou pran li, n ap vin la avè l. Ok. N ap lè li ban ti wotasyon sa, nou vire. Nou fè yon ti wotasyon avè l. Ok. Lè nou fin fè wotasyon, epi nou klike sou li, epi nou peze kontwòl, epi nou klike, lè nou fin peze kontwòl, epi nou klike sou sa la, ok, epi nou di gwoupe. Ok, la nou fin gwoupe sa. Epi tou, n ap pran fòm ble sa, dakò, nou pran fòm ble a, epi n al nan ranplisaj de fòm, ok, n al la. Se pa ble a ki pran fòm nan ranplisaj la. Ok, donk, eskize mwen. Ayayay. Ok. Ble a ta dwe pran ranplisaj la la. Ann gade mwen si se ble a, ble a, mwen bay ble a ranplisaj la. Ok. Ble a pran ranplisaj blan. Ok. Nou ba l yon ranplisaj blan. Epi la, n al nan ensèsyon, nou pral ajoute kote pati pou n mete logo a. Ok, nou ajoute sa konsa. Epi nou di contour de forme, sans contour, remplissage de forme, image, ok. Donk ou pral chèche kot imaj ou ye. Donk mwen menm imaj pa m nan la. Donk imaj pa m nan la. M ap chèche imaj pa m nan, ok. M gentan jwenn imaj pa m nan. Donk m mete imaj sa. Mwen menm mwen mete imaj sa, ok. Epi tou kounya la, m ale nan insertion, ok. M al nan form, epi m pran text box. Ok. M pran text box epi m vin la, m mete l la. Epi m al nan remplissage de forme, m di aucun remplissage. Epi la, m ekri Kenter Lochard. Kenter Lochard. Epi tou m vini m seleksyone li. Epi m al nan accueil, m di mete l an gra. Epi m al mete style écriture Times New Roman. Epi m mete, ok, m monte, ok, fè l yon ti desann, kite l konsa. Ok, epi tou m monte avèk sa la, ok. Epi m seleksyone sa, m fè kontwòl, m seleksyone sa, epi m seleksyone sa ankò, epi m al nan fòma, epi m di gwoupe yo pou mwen. Epi m vini, m seleksyone sa, epi m al nan contour de forme, m di sans contour. Ok? Egzakteman, m fin ekri Kenter Lochard, epi tou, m ale, m pral ekri fonksyon an kounya. M ale, m drag yon text box ankò. Ok? Oubyen m ka tou ekri l anndan sa. Dakò? M ka tou ekri l anndan kote m gen Kenter Lochard la. Ok? Epi m fè enter. Dakò? M fè enter. Ok. Ok, n ap fè yon ti desann sa konsa pou n ka ekri tout. Sa fè m di m se enfòmatisyen. Di m se enfòmatisyen. Dakò, m di konsa m se enfòmatisyen. Enfòmatisyen. Epi la, m di enter. Epi m di konsa m se yon enfòmatisyen. M seleksyone tout, epi m al nan accueil. M vin la, m di 1.0, m al menm kote a, m di supprimer les espaces, ok? Enfòmatisyen. Ignorer. Enfòmatisyen. Ok. La, kounya la, m ap di insertion, forme, insérer un trait. La, m insere trè a. Ok, yon fwa ke m fin insere trè a, m di contour de forme, m ba l yon koulè nwa, epi m pral agrandi epesè trè a. Dakò? Ok. Epi tou, m pran flèch yo, touch direksyonèl yo, m monte a. Ok. Enfòmatisyen. Epi tou, kounya la, m pral antre nimewo telefòn, kont Twitter mwen, ok, m al nan insertion forme, ok. M dwa vin la, m met sa konsa. Jis pou m ka al antre nimewo telefòn mwen. Ok. Aprè, epi m di contour de forme, m di sans contour. Epi m al nan remplissage de forme, m di image, ok. M di image, epi tou m pral chèche imaj mwen. Dakò? M pral chèche imaj mwen. Ok, mwen chèche imaj mwen. Ok. Ok, insérer. Ok, kounye a la m pral mete nimewo telefòn mwen, epi m di, epi m ap gwoupe yo. Ok, m di sa, m gwoupe tout ansanm. M vin la, ok. Epi m al nan fòma, m di gwoupe. Dakò? Yon fwa ke m fin fè gwoupman sa, m ka al nan insertion, form, epi m pran text box sa. Epi tou, m vini, m drage l, m mete l la. Dakò? Kounye a la, m pral mete nimewo telefòn mwen. La. Ok? M di, m fè yon klik dwa, m di m rectifier le texte. M mete nimewo telefòn mwen. M mete parantèz 509. M fèmen parantèz mwen, epi m di 38 68, m mete tirè, 25 95, 38 68 25 95. Epi m di enter, ok. Pou m fè kontwòl A pou m modifye espas yo ankò. M al nan akèy, modifye, m mete la 1.0, m al menm kote a, m di supprimer l'espace, ok. M fè enter la, epi m mete Kenol Carter Loucheur. Sa e pou Facebook. Kenter Loucheur. Sa se pou Facebook. Epi m fè enter. Epi m di Loucheur Officiel. Loucheur Officiel. Epi la m fè enter ankò. Ok, epi m fè yon ti desann fòm lan pou m ka jwenn espas pou m ekri anba. Epi m di enter. M di Kenter Loucheur @gmail.com. Ok, Kenter Loucheur. 01 @gmail.com. M seleksyone sa, m fè yon ti monte li avèk toul direksyonèl yo pou m ka fè yon ti drage sa konsa. Ok. La, ok, la nou gentan wè l kòmsi sa, epi m vini m di fòma, m di ok, sans contour, sans contour de forme. Ok, epi tou m ka vin la pou m chanje stil ekriti la, m seleksyone l, m al li la, m mete l an Times New Roman. Dakò? Epi m fè kontwòl A. M pral desann li, m pral desann nan stil ekriti la, la, jan nou kapab wè sa kounye a. Ok, kounye a la, n ale nan insertion, forme, nan ti won sa kounye a la. Kòm Kenol Kenter Loucheur la se pou Facebook li ye, m pral met logo Facebook la. La sa, m ap duplike sa, m ap fè kontwòl D sou li pou m duplike l, oubyen m pran, m fè klik dwa sou li, m drage l, m deplase l. Aprè sa, m di copier ici. Ok, epi la, m vin la, m seleksyone sa, m di remplissage de forme, m di image. Kounye a la, m pral pran logo Facebook la. Dakò? M pral pran logo Facebook, ok? M pral chache logo, e kote m gen logo Facebook mwen an. Ok? M pral chache logo Facebook mwen an pou m ka mete. Dakò? M pral chache logo Facebook mwen an. Ok, m gentan jwenn logo Facebook mwen an. Kounye a, m gen Facebook mwen la, m vin la, m met Facebook mwen la. Ok, m met Facebook mwen la. M pral fè yon ti desann nan wotè la, ok. Dakò? Epi m vin la, m klike sou sa, m di remplissage de forme, m di image, epi m pral chache logo Instagram mwen la. Dakò? M pral chache logo Instagram mwen an. Men logo Instagram mwen an, epi m di insérer. Epi m desann nan wotè la ankò, m vin la, m desann nan wotè la. Epi m mete logo Instagram mwen la. Sa se Instagram mwen. Ok, m desann nan wotè la toujou. Ok, sa se Instagram mwen. Epi la, sa se email mwen. M vini la, m di remplissage de forme, m al nan image. Ok, epi m vin la, m pral pran yon email. Ok, m pral pran email mwen. Ok, epi m vini avèk email mwen la, m depoze l la. Dakò, vini. Epi la, m fè yon print preview sou li. Dakò, nou wè li. Fè yon print preview, montre nou. M mete la. Ok, nou wè li. Men li, men kat envitasyon an. Ok, ka fè. Dakò? Fon print preview sou li. E la, nou kapab seleksyone sa yo. Nou seleksyone tout sa yo. Nou seleksyone sa yo. Epi nou vini nou seleksyone sa. Nou vini al nan fòma, nou di gwoupe yo pou nou. Dakò. Nou di gwoupe yo pou nou. Ok. Kounye a la, nou kapab wè, ok. Epi nou kopye l la. Dakò. Epi nou gen sa, nou poko gwoupe. Epi nou pran li, nou gwoupe sa, ok. E nou di gwoupe. Epi la, nou kapab fè kontwòl D sou li. Nou diplike l, dakò, nou diplike li. Nou wè l. Men kat nou an. Epi nan yon sèl fèy la, nou ka mete plizyè kat. Ok, nou ka mete yo de pa de, oubyen nou ka mete yo youn anba lòt tou. Dakò, nou wè li. Men li. M deplase l met la, epi m fè yon klik dwa, m drage, m desann, epi m retire dwèt mwen, epi m di kopye isi. Dakò, nou wè l, epi fèy mwen an kapab gen plizyè kat. Donk se videyo sa nou te pote pou ou. Donk rete branche sou chanèl la, toujou aktive ti klòch notifikasyon pou plis videyo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.